Èske w toujou twouve w nan yon sitiyasyon kote w toujou ap chache yon nouvèl modèl biznis oubyen yon nouvo fason ki pi fasil pou fè lajan? Si se ou, rete la. M pral montre w diferans ki genyen ant yon nouvo modèl biznis ak yon vrè opòtinite ki kapab chanje lavi w konplètman. Bonjour fanmi Creole Studio, jodi a nou pral pale de yon sijè ki fè anpil moun pa janm rive avanse nan lavi yo. E se la a tou m pral konprann pwovèb granmoun ki di, se pa tout sa ki briye ki lò. Kisa ki Shiny Object Syndrome? Shiny Object se tout bagay ki parèt fasil, sexy, rapid e ki fè w kwè ke se opòtinite pou fè lajan imedya. Men, yo touye konsantrasyon w. Yo fè w sote, kouri ale nan yon kite yon pwojè ke w te kòmanse pou ale nan yon lòt san ke w pa janm fini l. Ann pran egzanp, ou te kòmanse yon biznis Scented Candle. Lè w vin gade tout sa ki pral mande, tout sakrifis li pral mande pou mete biznis sa sou pye, ou vin ap chèche yon lòt opòtinite. Nan chèche yon lòt opòtinite, ou vin jwenn dropshipping. Sa w tande a la, ou gentan met candle a atè, epi ou vin fokis sou dropshipping. Ok? Pandan w fokis sou dropshipping, ou kòmanse tout bagay, anpil fwa ou konn menm gentan depanse lajan, ou kòmanse fè envestisman, pèdi tan nan dropshipping, epi alafen ou vin wè sa w te panse a se pa sa. Epi kisa w fè lè konsa? Ou kite l w al chèche yon lòt. Lè w kite l w al chèche yon lòt, gade w gade w wè 6 mwa pase, 1 an rive, ou pa janm mete anyen sou pye. Kijan pou w idantifye yon vrè opòtinite? Yon vrè opòtinite se yon sèl chemen ki mande disiplin, konsistans, yon plan ki trè klè e yon enterè ki reyèl a long tèm pou grandi de 6 nan espas 6 a 12 mwa. Kisa w pral kòmanse fè pou w kapab rete fokis, konsantre sou yon sèl opòtinite? W ap gen pou w kreye yon plan 90 jou avèk yon sèl pwojè, pa 2, pa 3. Chwazi yon sèl opòtinite. Chwazi yon sèl nich. Pa ajoute okenn nouvo pwojè sou li. Travay chak semèn avèk yon plan. Kijan sa pral chanje lavi w? Lè w rete fokis sou yon sèl objektif, ou kòmanse l, ou pran depi A rive nan Z la, ou gen 90 pousan chans pou reyisi paske ou kòmanse l de A a Z. E anpil fwa lè yon moun pa reyisi, se pa lòt bagay ki fè l pa reyisi. Nan moman pou l rive pou l ta kòmanse wè reyisit li, li gentan kite sa l t ap fè a lontan epi l al sote ale nan yon lòt bagay ki p ap itil li anyen. Nan espas 90 jou sa, m garanti ou pral devlope sa ki rele disiplin. W ap finalman rive avanse. M p ap ba w manti, ou ka rive reyalize nan 90 jou sa ke anpil moun pa reyalize nan 5 an. Di m nan yon kòmantè, ki pi gwo distraksyon w genyen ki anpeche w avanse? E mwen vle w di m tou, ki opòtinite ou pral fokis sou li pandan 90 jou pou w kapab chanje lavi w konplètman? Si w te renmen videyo sa a, n ap mande w abòne, pataje epi like videyo a pou n kapab pote plis konsèy pou ou. Non pa m se Loundy, n ap pale nan yon pwochen videyo.